bagay. Avèk nou pa gen dlo nan je, se lagete. Kote nou pase, se jwa n ap simaye. Team Team Haiti, bagay lakay. Nou met bon jan plezi, se bon bagay. Avèk nou pa gen dlo nan je, se lagete. Kote nou pase, se jwa n ap simaye. Team Team Haiti. Sa w gen la, cheri? Pa gen anyen. Ah, baby. Bon, w ap fè kè m kontan la, epi ou just rete. Ah, se pa anyen, ok, se pa anyen. Eh, sa n ap fè, n ap antre? Ann antre anndan, ann antre. Bon. Hey! Abolo. Hey! Bon, kounya la, nou sot prete de kòk sa yo la. A, bon, se de w ap pale avè m, ou te byen lwen. Ou konprann? Nou sot prete de kòk sa yo la nan men Oscar. Monchè, de kòk sa yo la, nou p ap pèdi ladan yo, non. Pa p pèdi ya, Ti Melo. E prete n sot prete yo. Aprè, lè n genyen la, lè n genyen, n ap remèt yo. Kòk sa yo, kòk sa yo, Ti Melo, pa byen pase pwa ladan yo, non. Pou yo bay kout zepon. M santi sa, mwen, yo bon. Yo bon kòk, wi. Wè. Wè pa m nan. Gade pa m nan. L ap pike l, wi. M debouye, m pa fin kwè nan li non, menm. Oh, pa ba l kou, pa ba l kou. Ou konprann? Nou pral degaje nou la pou n konn sa pou n fè. M pèdi twòp nan gagè a, menm. M pèdi twòp. Bon, e la menm nan mwen menm m p ap pèdi l non mwen menm. M pèdi yon premye kòk. Sa la a, monchè, li pral konbat avè yo. Nou wè lè 1000 la n pèdi l, 2000 la n pèdi l, 3000 la n pèdi l. Sèt fwa si, nou di sera seta, fò n genyen. E m kwè nan kòk Oscar yo. Oh, Oscar se bon gagyè wi li ye. Ann ale. Ann ale. Mèsi, cheri. E kounya mwen, m gen madanm. Te toujou madanm mwen, ou pa t wè l. Non, non. Ou konnen lòt ti vakabon an ki te vin la avè w la. Ah, m pa pale de mesye sa. Non, nou pa nan ti vakabon sa ankò, monchè. Mèsi, cheri. Cheri, gade nou. M ap fè w kado kòb sa. E w ap achte kèk bagay avè l. W ap ouvè kò w nan bouk la. Sa w wè? Bon, mèsi cheri. Enben, cheri. Tout pou mwen? Tout pou ou, bebe. Tout pou ou. Mèsi. Men cheri, mwen menm, m pral pran yon kouch anndan la m tann tonton m. Ay, m te voye m nan gadye avèk lòt granmoun parèy li a. Mwen m pral fè yon kouche la menm. Cheri, ou fatige m menm. M renmen sa w sot fè a, m renmen anpil. Kot sa w fè lè w fatige a? Bebe, m renmen sa a wi. Antouka, al repoze w. Gade, lè m tounen fò m penyen w wi. M pa renmen jan. Ou pa renmen jan tèt la ye a? M pa renmen. Enben, si w pa gentan vini baby, m ap fè yon moun penyen m, ok baby? Ok. Enben dakò cheri. M al lakay mwen menm. Men pè Bolo, w ale. Ale. Men mwen menm, ban m al degaje m non, m pral pran, m pral swen kòk mwen an la, ba gason m. M pral swen kòk mwen an la pou m konn, pou m al nan batay avè l. Men degaje w, men menm tou sa m pral fè la tou wi. A men degaje w non, paske m pa ka kite w, m pa ka kite w, m pa ka kite w, m pa ka kenbe w nan pale. Ou konnen vye dyaspora lakay la. A men degaje w non. Si li granmoun men pou boude twa bout yanm pou li. Sali l pou mwen wi, sali l pa rete non gason m. Kounya la dyaspora la, ou pa ka kite l pou kò l la, ou fò w ale pou al bouyi de twa vye bout yanm pou li la. M pap ka kite w pou kò w, m ap vin wè w. Men sa ok wi, m ap tann ou kounya wi Ti Melo. Pa gen pwoblèm. Pa bliye benyen non Ti Melo. Maten la ou ban m yon sant, m pa pran san sa ankò non. Pa gen pwoblèm gason m. M pa pran san sa ankò, m pale w. Benyen tande. Pa gen pwoblèm. Ok. Fèmen bèk ou. Fèmen bèk ou. Baby, E m gen yon soti pou fè avè w wi. M pa konnen si w ap gen tan, m gen pou m fè yon soti avè w. Ou konnen depi e pou ou menm mwen toujou disponib. Nenpòt lè ou deside pou n soti a, n ap soti. Enben ok, pa gen pwoblèm baby. Bon, m pral fè yon repoze m wi. Wi, ale. N ap ret an kontak, ok? Enben pa gen pwoblèm, mon chè. Enben dakò. Dat m konnen m ak Djoubi, chak jou se leve pwomèt mwen san ryen fè. Men kounya la gade, yon sèl jou, m nan ke renmen avèk dyaspora epi tou gade tout sa ke l ban mwen. Antouka, m fini ansanm ak ti gason sa, m pa bezwen l ankò non. M konnen l ap rele m, l ap vin fè chen nan pye m, malerezman m pa bezwen l ankò. Tim Tim Ayiti, bagay lakay nou met bon jan plezi, se bon bagay. Avèk nou pa gen dlo nan je, se lagete kote nou pase. Oh! W ap la atè la. Tim Tim Ayiti, bagay lakay nou met bon jan plezi, se bon bagay. Bon, kounye la, dyaspora la toujou sou mouvman toujou. Eh, ban m ka pran ti jòf. Mwen menm, mwen renmen jòf mwen anpil wi. Oh, m pa wè anyen. M pa wè anyen. Antoulèka, mwen menm, fò m ret la pou m wè kiyès leve m ap vide atè anndan konsa. M nan yon soufrans anndan, pa ti soufrans non. Fò m wè kiyès l ap vide atè a mwen menm. Ban m mare kò m la la pou m wè ki limena k anndan k anba soufrans sa. Sa w genyen? Oh! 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 Ale! Gade, Oscar ban m yon kòd ki pa bon non. Radòt. Lè w ap prete nan men moun, ou prete tout malpwòpte. Rete la, le, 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 mete yo. Mete bouda m la. Se Ba yo rele fanm sa mesye, son nasyon moun pa ka konprann. Se aprè m kwaze avèk Djouby mesye, pou Djouby di m afè maryaj li la ap regle mesye. Pou sa madan Malo ap fè mesye. Oh, tonton! Ou gentan vini? M la, dat m konnen m la leve. Non, mwen menm, bon pa t rele m. M konnen w anndan w ap frape toujou, w ap fonksyone. Ah, tonton, monchè. Oh, depi w pa vide l atè. Ah, ah, tonton, ah, granmoun ki non, kite jenn gason regle bagay yo non. Men m ta pran ti jòf mwen tou konnen men m renmen jòf la. M renmen jòf la. Non, jòf e dezòd. Depi yon moun ap fonksyone, epi ou menm w ap vin gade, a e dezòd sa rele tonton. Ah, m pa konnen. Nan kanton m pa konn bagay sa menm. Nan kanton m renmen pran jòf mwen anpil. Ou konn abitye fè sa? Oh! Okontrè se ti melo wi, fè m pa mouye mèch mwen. Sa w di m la tonton? Oh! Oh, enmen, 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 oh, ou gon fanm, ou gon ti fanm tonton kiyès li ye la? Leve, sa pa regade w, talè w te di m sa pa regade m, se bagay jèn gason, sa se bagay de granmoun, ok? Ah, w ap regle bagay granmoun ou avèk lòt granmoun nan? Wi, e konpatriyòt mwen. Tonton, piga yon jèn ti fou ye non, papa. Wo, tonnè boule m, leve m di w bay vag. Se yon jèn ti fou ye. Y ap fin manje tout ti lajan w, tonton. Men m ap ba yo. W ap ba yo. M ap ba yo. Mezanmi. A li pa konn, li pa konn. Sa w la? Men bon bagay li ye wi. M pral benyen la, m pral benyen la, m pral chanje m la. Okontrè, e m pral fè yon lòt louk nan tèt la. Tande tonton. Men sa w vin nan benyen menm? Sa w ap benyen? Sa w vin nan benyen? W ap benyen tonton, la ou toujou ap grate tonton. Jan Djouby ap pale m de Malo mesye, gad sa Malo ap fè mesye. Se pa rele fanm sa mesye, mwen m genlè ap ret pou kò m franchman, pase bagay yo rèd mesye. On ti kannòl mesye m konnen tèlman mafya. Pandan misye ap pati a la mesye, misye ala on ti telefòn pou mwen mesye, m al chache l lakay li a, m pa janm ka jwenn li. La pou Malo pa wont. L ap twonpe Djouby avèk ti kannòl, on fo dyaspora bagay. Kòm moun sa yo nan byen materyèl ke yo kwè, chè. Antouka, m pa konn kòman m pral di Djouby sa. Chè, se patnè m li ye, fò m gen yon fason kanmenm pou m di l sa. Menm lè m konnen l p ap kwè, men fò m di l sa kanmenm paske sa a, m p ap ka kenbe l pou kò m vre. Tonton, monchè, depi lè m vin ak chemiz sa pou ou a, ou genlè pa janm retire l, ou genlè pa janm benyen tonton. La leve m, ou depase limit. M pa ka granmoun, hein? Hein? Ou manke m dega kareman pou di m pa janm benyen. Ok. M twò frekan anpil. Tonton, bon, m retire kò, bon, m ann kite pawòl sa. Chè, m pral benyen la, m pral benyen la, m pral met yon lòt louk nan tèt la. A, ou konnen lè dyaspora desann kote, gon jan pou ye. M konprann, m konprann. M pral mete bouk la tèt anba. Men an pasan cheve w pa bèl non. Bèl ti bagay tonton. A bagay blan monchè. A wè blan kou nèg gen cheve sa. M konprann. Enben ok. Ok. Pral benyen la. Wè bouk la? Bouk la konsa. M pral mete kanton an konsa. Bon konsa. E mwen k chèf la ti Belo wi. E pa devan m. Ok. Mwen pa bon vre non. M pa benyen vre non. M pa konn depi kilè non. Antouka, m a jere sa yon lòt lè men e pa jodi a. Jodi a m pa vire non sou mwen ditou. Ou pa jwenn benyen benyen. Dat moun ap benyen anyen ou pa jwenn anyen ou pa jwenn ladan l. Oh, alo? Sa k genyen? Kòman w reponn mwen la? Sa k genyen? Kounya e sa k genyen? Men nou menm fanm, M pa konprann ou, kòman w ap pale avè m la? Kòman nou menm fanm? M tande Djouby gen pwojè pou ou menn, pou m wè w kay ti kannòl w ap fè lanmou ansanm avèk li. Se yon pwoblèm? Se sa gade w? A wi, yon pwoblèm li ye. Se sa gade w? A, sa gade m menm paske Djouby patnè m li ye. M pa t kwè sa, m pa t kwè sa pou ou menn. Kiyès ki Djouby a? Yo pa ka konnen l non. Kiyès ki Djouby a? Ou pa ka konnen l. E nòmal fò w di sa vre paske. Oho, nan kisa w vin rantre la? A, nan bagay patnè m. Ki bagay patnè w sa? Machè, m pa t kwè sa pou ou vre. Bon, l patnè w konsa w pa ret avè l? Pou m ret avè l? Enben oke. Kòm ou panse nan byen w ye, ou kite Djouby, w ap twonpe l avèk ti kanòl. Enben, pi devan w a wè l. Ou konn kòman moun twonpe? Lè w t avèk yon moun, ou pran yon lòt sou li. M pa t ak Djouby alò. Ou pa t ap Djouby? Non, m pa twonpe Djouby. Bon, Djouby t ap pale m de pwojè maryaj, ou pa t ap Djouby? Bon m di w, sa poko janm rive. Ou panse w avèk yon moun, poutan menm moun nan menm pa menm rekonèt ou. Ou ka panse w avèk moun nan, moun nan pa menm avè w. Sa vle di Djouby pa t rekonèt ou? Li ka panse l avè m, mwen m pa t avè l. Wi machè, wi machè. Antouka, m p ap ka kenbe sa pou kò m vre. Nan kisa sa gade m? Non, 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 fò m di sa, fò m di sa. Non, m p ap ka kenbe sa pou kò m, m ap di Djouby sa kanmenm. E men w ka di l wi, w ap pale dènye fwa. M ap di l sa menm wi, m ap di l sa menm. W ap pale dènye fwa, e sa m di w. Kòman dènye fwa m ap pale a? W ap pale dènye fwa. Enben, antouka, m ap di sa, enben, ou te fè m konnen, ou genlè panse byen ou pral byen. Al byen w. Nan kisa, nan, e nan sa w viv? Al byen w, al byen w. Èske e nan sa w viv? Nan foure bouch nan bagay moun? E de sa w viv? Al byen w, al byen w, al byen w, al byen w. Gade, ti gason poko konnen. M sezi pou w machè, m sezi pou w, m pa t kwè sa. M poko konnen w. Non, ou poko konnen. Ah, enben al byen w non. Ebyen, kòm Djouby a pa enterese m, al di sa. Al byen w. E di, yon sèl moun ou yo gen, ou gen ap de nèg men bagay. Oh, machè, m pa t kwè sa pou mwen. Men, nan kisa sa fè l mal la menm? Sa fè m mal paske Djouby patnè m e pou jan nou byen an wi pou m te ka gen 5 sa pa gade w ok ti gason sa se travay ou fè non. Ok, ok, ale, al fè wout ou, ale, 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 al jwenn ti kannòl, al jwenn dyaspora w, al jwenn dyaspora w, Li chita bò lari, li pa chache okenn travay pou l fè. Bon. bagay. Poze m la. Èt. Fò tonton m chanje vye radòt chèz sa yo. Sa sa gade w ti gason? An pa chache travay pou fè. Sa gade m menm paske Djoube patnè m li ye, m pa t kwè sa de ou. Pa okipe w, paske se sa sèlman w mache fè, chita bò lari, veye moun k ap pase pou fè tripotay. Ah, ou gen dyaspora, ou gen dyaspora kounye a, ale. Ou pa vo lapèn. Ou gen dyaspora kounye a, Djoubi pa bon ankò, ou gen dyaspora, ok. Tou rich pa mal non, se tounen kote w te ye a. Kèt! Sa m fè la mesye? Apa m nèk wè fanm nan? Fanm nan genlè pa vin sou mwen senp. Apa m nèk wè fanm nan m ba l tout kòb la. Kounye a sa m ak kisa m pral vire la menm? Dènye ti rès kòb m gen an m ba fanm nan tout lajan wi. Ok, ban m tcheke tonton m mwen la. Ay m wè l kouche anndan la. Sa l ap li p ap benyen. Tonton! Tonton! Tonton wi! Monchè, menm lè m konnen Djouby p ap kwè, m ap gen yon fason kanmenm pou m di l sa paske m pa ka kite misye ap pran nan kou sa. M ap di sa kanmenm. Li mèt rayi m, m ap di sa kanmenm. Sa fè. Kòm m p ap fè anyen la, m ap twouve kay Djouby a, m pral esplike l aksyon an paske men Malo pase la l vin derespekte m. Kòm e marye l pral marye. M pral pale l de madan marye l la. M pral al lakay li a. Ban m di w. Se dekwa fò l lakay li a kanmenm la wi. Oh! Leve men mwen wi, sa w genyen? Epi, m bezwen fè yon pale avè w la menm. Yon ti chita la. Ale la. Chita la, tonton. Oh, pay wi. Ah, chita la. Vye kò a pa bon non, gason mwen. E m kòmanse fè anpil tan isi. M wè sa tou wi, m wè sa. E m wè pa bò isit, bagay yo pa bon pou ou. E m sonje alepòk, lè w te konn ap pale avè m, ou te konn di m, ou gen mayi, ou gen jaden, ou gen pwa. Kote jaden sa yo menm? Men leve m yo rekòlte. M pa ko plante ankò, m rekòlte yo, m pa ko replante nan tè a. Mesye, gade kòb dyaspora ban mwen. Pa de kòb non li pa ban mwen. Pi mal li pa chanje l non. Li pa chanje l se pa fot dyaspora l ye. Epi tou, lè m t avèk Djouby a, Djouby pa t janm konn ofri m sa yo dayè. Tout lasent jounen se bèl pwomès, anyen ankò kisa bèl pawòl di m li renmen m men san janm fè aksyon. M pa ka viv konsa. Dayè m retire l sou mwen. M retire l sou mwen. Pakont. Men, an pasan fò w esplike m de tè sa a tou wi. Nou rete bon ti valè tè? Non, nou pa rete bon valè tè non, m rete bon valè tè. Oh. Paske papa w, papa w te pran pa l la, li te vann pou l pati, sa pou l voye w ale tou. Oh, bon papa m di m, se ak lajan li redi travay pou l te, li te voye pou mwen nan lè pou m te ale lòt kote, pou m te pati a, kounye a w di m e tè l te revann ankò. Enben ki valè k rete la menm? Gen bon ti tè k rete? Enben leve m, papa w nan erè. Mwen te di papa w sot la. Oh sista, w ap chita pou kò w? Oh, kote w te ye la? M sot achte yon bagay pou mwen. Dat mwen la epi tou m ap tann ou m pa janm ka jwenn ou. Se tèlman m pa ka jwenn papa. Kot manman m? Manman m anndan wi, l ap dòmi. Oh, ok. M gon bagay pou m di w wi. E vre? Wi, al dèyè chèz la. Ou pa janm bay m pou di m? Ale non, m ap tann ou la. Wi, ok. Sa m ta pral la wi chèf la. Pa bon. Ah, sa regle menm. Ah, konnen nèg ap fatige menm. Ap fè yon ti dòmi lakay, sa k ap fèt? Dòmi wi, se pa m p ap dòmi menm. Twa pye la menm. Ah, monchè m gon bagay m pral di w la menm. Sa gen la baz? Ah, chita non menm. Ale klè wi. E patnè m ou ye monchè. Sa k genyen? Monchè, e patnè m ou ye, m pa ka pa pale ansanm avèk ou. An pasan sa w regle menm? Nèg koze menm. Si gon bagay, si yon bagay ou gen pou ban mwen oubyen m pa konnen sa k tonbe a di m li menm. Bon. Monchè, e patnè m ou ye, m pa ka nan kache w. M pa ka nan pèdi twòp tan pou m di w sa m pral di w lan menm. Ah men, depi e pa move nouvèl baz, lage l nan tèt mwen menm. Nenpòt jan sa ye m ap pran l. Si m poze w kesyon w ap ka reponn mwen? Alèz monchè. Èske w renmen Malo anpil menm? Men mwen pitit ban m sa. Ou sonje m te pale w de dyaspora m ta pral rankontre a? Men pitit m al lòt bò a. Ah, m pa bezwen ba w ti detay, m panse ant fi a gason, ou konprann, pa vre? Ebyen, aprè sa, li jere m. Ou sonje m te di w m ap jere w, li jere m, li ban m bagay la, men m poko ka ba ou l kounya, oke? W ap jis tann mwen, aprè sa, m ap ba ou l. Paske li pa chanje l, se ameriken l ban mwen, epi mwen m ap chanje l, m ap ba w pa w la. Ou pa t menm bezwen poze m kesyon an non. Bon w konn sa deja menn. E patnè m ye ou m di sa. Dakò. Sa vle di, ameriken an menm m pa ka touche avè l? Kòman fè lè w chanje l la ou vle ban mwen l lan? Ah sista, ki bagay sa w gen la? M di w m ap jere w. E ameriken w vle? Wi, ou te ka jere m ameriken an. E si m ba w ameriken, m ap ba w pi piti. Kòman ou ban m? Wi, m ap ba w pi piti. Kòman ou ta pral ban m konsa? Ah, ann kite bagay, ann kite bagay diskisyon lajan sa. Sa pa ka fè nou de fach. Pitit, lè m al lòt bò a, ou konnen m manke pran nan zen. Kòm m p ap bay sa enpòtans paske m p ap rete avèk Djoubi ankò. Men si m t ap rete avèk Djoubi, m t ap pran nan zen wi pitit. Sa vle di ou gentan pa bezwen Djoubi ankò? M pa bezwen l ankò. Imajine w byen, dat m avèk Djoubi, li pa janm ban m kòb. Ou konnen e de bon k fè bonbon Djoubi. Wi m konn sa menn, ebyen e pou rezon sa tou k fè m renmen Malo epi l renmen m tou menn. Malo renmen w tou. Monchè, defwa, bon, sa m ka di w, se kite kè w mennen w. Men defwa, ou pa sipoze kite kè w mennen w kote ke li pa ta sipoze mennen w. M pa bezwen l. Li te mèt ap ban m avyon, m pa bezwen anyen nan men l ankò. Tèlman w renmen dyaspora konsa. Wi, m gentan twò damou ti gason sa. Oh oh. Dekwa m di w kite dyaspora pou mwen. Ki dyaspora m pral kite pou w a? Ban m di w sa k rive m lè m al lòt bò a. Pandan mwen menm avèk dyaspora kanpe ansanm n ap pale, li vin anbrase m. Te kwè m wè zanmi Djoubi a parèt, kiyès ou konnen Drat wi. Li parèt, li met de men nan tèt l ap fè sezisman. M pa okipe l tou. Sa m ap fè a li m ap okipe. Sa vle di ou gentan plis renmen dyaspora. Wi, se nòmal li ban m kòb. Li fè plis pou mwen. Ban m di w tonton, dayè ou pa gen pitit, ou pa gen madanm. Tè w se tè m. Sa w di tonton? Men leve. Fò w moutre m tè a wi. Si se konsa w panse l, ou fè zewo. Tande, m pa gen pitit, sa pa ka gade w. Bon, anvan m di w sa m pral di w lan, kisa k pwovoke Malo renmen w vre? Paske li di m sa epi mwen tou, non, ok, nou alèz menn. Ok, Malo di w sa epi nou alèz bagay. Bon, kisa m pral kache di w la menn, bon, li renmen m vre epi m renmen l tou menn, pa gen anyen m pral kache di w non menn. Kòm ou di w pral marye ansanm avèk li, monchè, maryaj sa pi pral bay pwoblèm pi devan non. Monchè baz, pou m byen di w, m pa kwè gon moun ki ka gache, ki ka gache maryaj sa non. Freo, wè lanmou, e ou dirije lanmou, pa kite lanmou dirije w. Se vre ou ka renmen moun nan. E sa w t ap di m nan menm? Ou ka renmen moun nan, men ou pa sipoze kite lanmou menn pote w twòp menn. Yè m tèlman pase yon bon moman ak dyaspora sa, anfen. Mezanmi menm pwa m poko met nan dife. Mezanmi medam mwen yo. Manmi. Mwen m tande ameriken, ameriken k ap pale, sa k genyen menm? Ah, se pa anyen manmi. E pa anyen m tande ameriken. On moun ki te jwenn nou avè nou deyò lari a, li montre nou lajan ameriken, nou pa t janm kwè l tande. E vre? Wi. Ebyen, ah ok cheri, ale, al met yon ti pwa nan dife a non, pou nou mete. Dakò. Pou nou fè yon ti manje. Malo? Manmi. Depi yè m bezwen w pou nou pale, m pa t jwenn posiblite a pou nou pale. Kòm ou chita la, pitit mwen, n ap fè yon ti pale? M byen bezwen w tou, manman, chita non. Ah, ok. Pale avè m anvan nou te di w bezwen. Bon, pitit fi mwen, e ou premye pitit mwen. E konsènan de Djoubi, m ap pale ansanm avè w. Djoubi vin la yè aprè midi. Ou konnen Djoubi yon gason m renmen anpil. Sa son lòt bagay, monchè. E pa sa m t ap di w, m poko janm di w sa m pral di w lan non. Kisa l ye? Gon bagay ki plis baz? Monchè, Ti Kanòl. Ti Kanòl, ou konnen misye te ale, tout aksyon misye te konn ap plede fè bagay sa yo menn. Konnen monchè. Epi, misye ale, m achte ti telefòn, e ou te di m menm misye isit. M achte ti telefòn nan nan men misye monchè. Ya, apre m te sot kay misye. Monchè, lè m rive. Devine kisa m wè. Jwenn misye lakay li an epi li ba w menm blag li te ban mwen an. Ah, e sa w t ap toujou di? M konnen sa w t ap toujou di. Monchè, bon, non, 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 monchè, e sa w t ap toujou di? Li di men tonton l ki fè l pran nan sa l pa t panse menn. Kòm ou pral marye avèk Malo, ebyen m te jwenn Malo ap fè lanmou avèk Ti Kanòl lakay li an. Tonton, kote bèf ou te konn di m ou genyen an yo menm? Men bèf yo la! Enben, enben, enben. Men bon, sa fè w pa di m konsa, pou m vann bagay mwen pou fè m pati, ou pa di sa tou. Enben, se sou sa m prale avè w la, tonton. Enben, sa w vle di a? E sa m pral di w. Enben, leve, leve pou ta di m sa. Enben, e sou sa m prale, bèf la yo pa tèlman sifi. Sa vle di, fò, si w gen bèf, w ap mete sou lajan. Epi lè m prale, m ta tou ale avè w, tonton. Djoubi vini pou l vin pale ansanm avè m. De bagay, de relasyon ou menm ansanm avè l. Kisa l di w konsa menm? Oh, Djoubi sou bagay serye, li di apre tout tan l fè e ansanm avè w, li renmen w, li wè w renmen l tou, e li vle marye, li vle fè yon bagay serye ansanm avè w. E mwen menm, ou konnen m renmen pitit gason m, m renmen pitit mwen, e tout bagay la, se ou m t ap tann pou nou pale. Malgre Djoubi pa la, men m te vle fè w konnen ke Djoubi te vin la yè, malgre w sòti ou pa janm antre e Malo, kote w te ye Malo yè? Yon bagay m t al achte wi manman. Ou t al achte yon bagay ou pa janm vini. E Djoubi fè yon pakèt tan la, nou pale, nou pale, m kontan, m kontan anpil, paske l sou bagay serye. Depi w wè lan moman sa la yon jèn gason vle fè fwaye la yon fi, bagay serye, li renmen w, li renmen w anpil Malo, li renmen w anpil. W ap bay blag men. M te konnen w pa t ap kwè wi. M te konnen w pa t ap kwè. Ou te bwè? Non, m te sou. Sou m te sou. M te konnen w pa t ap kwè. M te konn sa. Paske jan w di m renmen fanm sa vle di ou pral marye, ou pral fè sesi sela. Vle di ou menm, ok. E mwen avèk Malo k t al lakay li an menn jis ok epi apre sa nou pase. Ebyen, ebyen, si ou menm avè l ki t al lakay li, ebyen l te tounen al kot ti Kanal paske m te rive m te jwenn y ap fè lanmou. Menm sa wè Djoubi vin la l di w li sou bagay serye a, e pa vre manman. Dat m ansanm avèk Djoubi, kisa Djoubi janm regle pou mwen? Li pa janm regle anyen k serye pou mwen non. M avèk Djoubi lontan sa, se toujou bèl pawòl, bèl pwomès, men li pa janm fè anyen pou mwen vre. M pa ka viv ansanm avèk lanmou sèlman, san moun nan pa gen anyen pou l ofri m. Ah pitit fi mwen ou twò prese. Jenòm nan li gendwa pap travay pou le moman pou l ofri w sa w vle. Men m wè l renmen w. Renmen an se premye bagay. Ou ka jwenn yon nèg k ap ofri w lò ak dyaman l pa renmen w. Pi devan erè w pou ou. Se vre sa w di a li pafwa li konn sa men m wè m jwenn yon dyaspora, gon dyaspora ki fèt desann la e li menm M wè epi e li menm. Sa w di m la pitit fi m dyaspora. M gen bon valè tè wi, m gen bon, m gen. Ou gen bon valè tè? M gen nenpòt 5 bèf. Ou gen 5 bèf? M gen 5 bèf, m gen youn nan men Ti Melo. M ba Ti Melo, m ba Ti Melo youn pou l gade. Ou ba l youn? Kounye a li di li vin fè yon ti bèf, li ba yon fanm ti bèf la. Oh, Ti Melo nan ba fanm ti bèf? Wi, bèf ye wi. Li ba yon fanm ti bèf la. Ah, Ti Melo, ah, Ti Melo, oh, oh. Lè m gade fanm nan kontan. Oh, oh, ah, Ti Melo, Ti Melo ap, men Ti Melo ap regle bagay gwo abitan. Bèf li ap fè pitit, l ap bay bèf. E ti bèf la ap mache bay nan kanton an wi. Hey! Baz, fò m ale nan demen. Non, m te konnen w pa t ap kwè, paske madanm ou sa pran tèt ou, bagay, sesi sela. Antouka, e pa t nonm ye men, m ta toujou wè byen pou ou menn, paske avèk yon fanm k ap fè w pase mizè, ou mèt ale. Ou konnen patnè m ou ye. Non monchè, ou mèt pran sa menn. Ebyen, ok. Pa gen moun fò ap pale la menn. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm non. Ale nan demen. Ah, dakò. Konbyen lakay wè m t ap rive, bon, m pa la avè w menn. Ok, ok, baz. Ya. Ebyen, e konsa. Men frè m, pi devan, wa wè bagay yo kòm m ta pale ansanm avèk ou, ou kwè nan madanm ou. Ebyen, lè w wè l pou kò w, wa ban m verite a, sèl sa m konnen, w ap wè l pou kò w. E pa Malo ou fou pou li? Enben oke. Okontrè manmi, si m t avèk, si avèk dyaspora m te fè tout tan sa yo, alò konsa e pa konsa m t ap viv, se pa nan sitiyasyon sa ke m t ap ye toujou. Imajine w ke m pa gen twò lontan ke m rankontre ansanm avè l, li fè pou mwen. Sa w di m la pitit fi m? Dyaspora ou di m? Wi. Dyaspora moun ki konn pati yo wi. Oh wi. Oh oh, sa w di m la pitit mwen, sa l gentan fè pou ou konsa, ou gentan kwè nan li konsa? Ah manmi, m pa ka di w kounya, men w ap gentan konnen. Oh, jan m renmen pitit gason m sa, epi kounya w ap vin mete dyaspora devan m, hee bagay sa mande reflechi. Epi manman, Dyaspora bon tou wi. Fòk ou te wè Djouly pa t soufè anyen pou mwen dat. Non cheri pa di, pa soufè a pa di sa. M renmen Djouby se vre, men si m jwenn kote pou m fè ti lajan m. E sa k fè m t ap pale de lajan ameriken sa a. E ti bèf la ap mache bay nan kanton an wi. Eyy! Enben tonton kilè ou pral banm moutre m bèf sa yo pou m kòmanse gen dwa sou bèf sa yo fòk pou m ta bon lè m prale m ta tou al avè w. M panse w pa t ap avè m wi manman. Oh premye ti pitit fi mwen pou l ta jwenn chans li pou m ta kite l pèdi chans sa a. Mwen menm m pa renmen w vre pitit fi m. Enben manman m mèt kòmanse al di l pou l vin kote w. Oh oh pitit fi m pòt la ouvri pou li pitit mwen. Pòt la ouvri byen laj. E Djouby manman w pa renmen l ankò? Ah m toujou renmen l wi. Bon kote k gen lajan e la k gen lajwa. Byen ok manman, m pral pale avè l epi tou m ap mennen l kote w. Pa gen pwoblèm pitit fi m. Antouka tonton, men sa w ap fè. W ap kòmanse vann bèf yo, ban m kòb la yo pou m kòmanse regle bagay yo pou ou, ban m kenbe kòb yo. An, pitit fi mwen, m te bay mete ti pwa lan dife. Ban m leve non. Byen, ale non manman, gad sa w ka fè. M al gad sa m pral mete ladan li. Ale non, m byen grangou la. Oh oh, men Djouby ap vin la. W al jere sitiyasyon pou kò w wi pitit mwen. Pa enkyete w manman. Manmi cheri. Pitit gason mwen. Oh, kòman w ye la? Chouchou. Kòman w ye? Ebyen pitit gason m. M dèyè a wi. Ebyen m la wi, m ap fè yon ti pale avèk cheri an. Pa gen pwoblèm, chita. Dakò, mèsi. Oh! Tonton, ki bagay san ijèn ou fè la, tonton? Apa m ap pale avè w, e gaz w ap fè sou mwen? Men leve, men e pa bagay san ijèn. Depi bagay sa ki bon, e lage l wi. Li genlè santi vre wi. Oh! Sa m manje? Wouyy! Ah, antouka tonton. Ah men leve mouye, reziye w bon sot la avè l. Wi cheri, yè m pase lakay ou m fè yon pakèt tan m pa wè w non. Ou pase lakay mwen, ou pase lakay mwen kòman ou pa wè m nan? M pa t la, m sòti. Ou sòti bon. M pase m fè yon pakèt tan ap pale a manmi, jis m te byen anvi wè w, m pase m pa wè w. M panse w t ap sòti, ou te ka di m w ap sòti cheri. Kòman pou m di w m ap sòti a? Wi w ap sòti, rele cheri ou di a mon amour m pa la, m pa ok. Kòman ki bagay m ap sòti? M ap sòti, se mwen k ap sòti, m pa gen pou m di w m ap sòti. Sa vle di ou pa gen dwa pou di m sa ankò la? Non, poukisa? Poukisa m pral di w m sòti? Lanmou an chanje? Kòman sa? Ki lanmou k chanje a? Lanmou w gen pou mwen an, jan m renmen w, jan w renmen m. Mwen? Tu me fais rire. Ou pa renmen m ankò cheri? Oh! Kisa pou m di nan sa? Bon, w ap di sa w vle, bouch ou pou w ap di m sa w vle. Ou konnen m ap toujou renmen w mwen menm. Ya. Ou gen aje de sans? Bon. Bon. M kwè m gen batistè, m pa gen ak de nesans. Batistè m gen. Cheri, m pa konprann kòman w ap pale avè m. Kisa m fè w, en? Kòman kisa w fè m nan? Ki jan m pale avè w tou? Mwen m pale avè w trè byen. Non men, m panse de moun ki renmen youn renmen lòt, se pa konsa w te ka pale avèk mwen. Byen ke Dra t ap di m yon pakèt bagay ki te ka menm ban m tèt fè mal paske lè l ap di m bagay sa yo, waw. Anfen, men, jis, men sa ki enpòtan pou mwen se kontinye renmen w paske m pa bezwen konnen bagay moun ap vin di m. Chak jou, e sa w toujou ap di, kontinye renmen m, ou renmen m anpil. M pa janm wè lòt bagay sòti nan bouch ou non. Men cheri, e paske m renmen w ki fè m di w sa. Si m pa t renmen w, m pa t ap di w sa. Felisitasyon, ya, felisitasyon. Ebyen, kanmenm. M swete w gen pou konprann anpil bagay, wi. Li bonè toujou, w ap konprann yo. W ap di m tout bagay? Wi, w ap konprann yo. Dakò cheri, m kontan. Tout bagay ap parèt klè devan. W ap di m tout bagay, kòman tout bagay? Ok. Wi, lè sa pa gen moun k ap vin di w, w ap konprann tout. Dakò cheri. M ta swete sa. Se menm ak de nesans lan m konn tande lon timoun yo ap, granmoun yo ap di bagay batistè. E pa batistè monchè. Se ak de nesans, sa w ap fè tonton? Men, ou pral tcheke Ti Melo oubyen w ap tann lè l vin la? M ap tann lè l vin la pou m mande l bèf la yo pou m vann. Antouka tonton, jan Balbino ap byen pase lòt bò a, ou pral byen pase tou. Oh gason! Gade vide m pral vide yo atè. M pral pi jèn. Granmoun tankou w pral nan vide, m pa gen pwoblèm pou jèn nan. Men granmoun tankou w pa vin di m ou pral vide yo atè lòt bò a. Leve m di w yon bagay tande. E bon berejèn ki konte. Bon berejèn ki konte. Depi w gen bon berejèn w ap vide moun atè de pye long. Mezanmi! E kòm m wè, bon, sanble w pa nan sans ou. Genlè gen yon bagay k ap domine w. M pa p rete twòp non. Sou lè sa a, m pa gen anyen non, okontrè. Kè m tèlman kontan, yon fason m pa t ko janm. Vwala, kè m kontan. Wi, sa w pale avèk cheri w. Men kisa, mwen jis di w kè m kontan. Ebyen ok, m p ap pèsiste w paske m pa vle nwi w, ou konnen lanmou an m pa vle bagay sa vin. Ok. M prale. Ebyen ok. Kòm manmi dèyè an, e di l m ale tande paske m on ti jan prese, m panse l okipe dèyè an, di l m ale tande, dakò cheri? Dakò. Dakò. Je t'aime chérie. Dakò. Oh dakò. E konnen l pa konn sa m pare pou li wi. Si l te konnen sa m pare pou li, li pa t ap chita la o l renmen m sesi se. Bagay sa yo m bouke tande yo mwen menm. Antouka, kòm mwen, kòm m avèti l, sa k pare pou li a l poko konnen l. E lè l konnen l lan, humm. Humm. Tonton, se lòt bò a ki gen vi tande. Wè galon ji, galon lèt. Ah, tonton, wè pou sa k rele chicken nan menm. Hey! Oh, oh, kòman l ye la? Oh, ah, wè m kontan. Ou serye? Ou pa ka pase dèyè do moun pou vin ba moun la men. Sot la! Tonton, ou pa byen joure. Ou pa byen, non, e zantray mwen, ou pa byen pè, ou pa byen pè, zantray mwen. Kòman ye la? La nou la se Wè m te di, wè lè m te pale avè w la, wè m te di w m ap vin wè w kanmenm. Oh, m kontan. Chita non, chita, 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 chita. Oh, pa gen pwoblèm non gason. Woy! Woy! Ti Belo leve, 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 leve! Ou chita sou gazon an wi. Nou pa gen pwoblèm gason. Tonton m konnen yon lòt bagay. Li pa se vre wi. Li pa se vre. M konnen yon lòt bagay ou genyen tonton. Oh, oh, fann trip. Fann trip. Gade yon tripè. Ah wi. E sa, e sa, e sa. Bon, tonton, men Ti Melo vini la, tou pale avè l de bagay. Kèt mesye. Bagay m pa fin man konprann ditou non. Al kay Malo, m rive, pa janm konprann jan l ap pale avè m menm. Epi, kyèt. M pa konn kisa m pral fè a bagay sa. Bagay sa vle ban m pwoblèm. M p ap kite pwoblèm bwote m ale non menn. Ay bagay sa ban m twòp pwoblèm menn. Bon. Ti Melo! Bonswa mesye yo. Bonswa madam. Oh, oh, bon. Se bout fanm kòman w ye la? M pa pi mal e ou menm? Kòman ye kòmè? Nou la, nou la. E la kam nou al pase la wi? Non, m wè w pa janm vini, m gentan vin chache l mwen menm depi avan w achte diri a m benyen la an diri a m regle tre m. Oh, di la. Tonton. Tonton, ki fòkin la ye di, ki fòkin diri sa n ap pale la tonton? De ti vè, de ti vè di m t achte nan men l e pa kin diri non m t achte. De ti vè wi m t achte nan. De vè l te ye wi. Ok. E pou de vè a la ou wè l vin tann kò l la. Oh, oh, bon m bezwen lajan pou m regle afè m, li di l ap pote l ban mwen, li pa janm pote l ban mwen, m bezwen kòb mwen. Enben, kòman, diri a sèlman w dwe. Wi leve. Enben madam, gade. Mesye. Ou mèt ale, demen si Dye vle, vin chache kòb la. E mwen k ap ba w kòb la. Kounye a e mwen ki dwe w. Sonje w di m e ou t dwe m? Wi. Sonje ou di ou t dwe m? Madanm, sa ou dyaspora ap pale la wi. Li pa konn moun, e moun li pa konnen. Piga lè m vini demen si Dye vle pou w ap chante m chantay non. Oh oh! Madanm. Wè lè se lè ti Melo, epi m vini kot dyaspora la m ba l lajan, m ap pran veso m vin chache l nan men w, m ap pran bòl la m vin pou mete l ladan ban mwen. Radòt, radòt! Mwen t ale. Anman vla w. Madam, m ap ba w, m ap ba w kòb ou. M ap ba w kòb ou mèt ale madam. On granmoun ki derespektan li ye, li p ap jwenn moun vann anyen ba li. Paske depi w wè l achte nan men moun e pou l derespekte moun nan. Tonton, tonton, ou dwe moun nan. Mwen fè mal. Ou dwe moun nan tonton. Ok. M fè pou sa. Ou dwe moun nan. E premye fwa. M ap ba w lajan w tande. Ok, men lè m ap vin chache l nan men w. Enben ok madanm. Dakò. Gade radòt mesye. Tonton. Men sa l gen l pa ka atenn nan. Vant fè mal sa yo, lè w dwe yo, e lè sa vin, e lè yo ap pale a moun, e lè yo fè moun wont. Si nou dwe l mezanmi, fòk nou peye l. Bon. Mwen m rayi lè dwe malerèz. Antouka kite sa, m ap peye l. M di m ap peye l, kite sa. Bonswa. Anfòm wi. Sa w genyen mò tris konsa a? Ah. Bagay m genyen k ap domine m pa tèlman grav non. Ah wè? M ka ede w? Ah non, pa bagay ki twò grav. Se jis bagay trè senp. Ah wè? Dakò. Men m panse ke m te ka ede w. Bon, si w vle konnen, m ka di w, men e pa bagay ki. Bèl ti gason ke w ye, w pa ka chita lan bout kwen sa pou kò w. Ou tris, sa pa fèt. M ka ede w lan fason ke w vle. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, jis yon bagay ki trè senp. Men vreman w la zizye m bat wi. M ka di w sa m gen an tou, wi, ki p ap deranje m. Dakò. Men w ap esplike m li la ou Non, m mèt avanse, m mèt avanse la. Malere a tèlman enève m la. Ti bèlò ale non, nou pral nan rayi a. Nou pral nan bèt yo. Nou pral nan bèt yo. Enben, w ap tou pale bagay la avè l. Wi, pandan m nan wout la m ap pale sa avè l. M pa rete non. Enben, pa gen pwoblèm non, tonton. Non, tann pa wè w. Oh, ah bon, ou konnen, ou la. Ok, pa gen pwoblèm. Ok. Enben, tonton. Pa al kraze moun nan raje a non. Yo di m ou menm avèk tonton m ap fè dezòd nan raje a. Yo di m ou gon bèf nan men w ki fè pitit. Ou bay ti bèf la. Bon, m avanse. M ap kole pou w wi. Pa gen pwoblèm. Ou mèt apiye la, ou mèt alèz. Dakò. M santi m kontan wi, m chita kote yon bèl ti gason. E pa sa k nan tèt mwen la. Se jis pwoblèm mwen m ap jere paske E m gen madanm mwen imajine w m renmen l anpil. Non, pa gen pwoblèm. Ah, kèt. M prale wi. M ap di w yon bagay epi w ap ban m pwoblèm. M deja gen pwoblèm mwen epi w ap vin ban m pwoblèm. Yon bèl ti gason, m pa vle w. Men m ap di w yon bagay, tann mwen, e pwoblèm mwen m ap jere, tann mwen. Li fè cho. Imajine w m gen madanm mwen, m renmen l anpil e li renmen m tou. Madanm ou? Wi, epi. Oh, epi m panse w pou kò w wi, m panse w pa gen moun wi. M gen madanm, m gen. Dakò, oh, oh. Bon, m menm fè plan pou m marye ansanm avèk li pa twò lontan. Oh, se gwo koze. Epi m ap jere sa, m gen yon patnè m ki di m e li wè l kay yon lòt zanmi m ki dyaspora ki vini pa twò lontan. Men m ap panse pou m wè si se vre, si se pa vre tou, m pa konnen paske imajine w m rive lakay li jan l te konn pale avè m, li pa pale konsa avè m. Ou konprann? Oh, men w gen pwoblèm. Afè lanmou pa konn nan blag non. Afè lanmou pa konn nan blag. Gade kòman, gade kòman, gade kòman on pè polo tripotay mesye. Kot sa m, kot sa m fè la fò w gentan al di to leve w sa. A bon mari pou bay mari di la ale mwen ale. Non se pou ou tripotay twòp. E mwen di sa, sa pa rele tripòt. E pa leve mwen. Mezanmi bèf mwen mwen, bèf mwen mwen, m ba moun nan yon ti bèf m ba li l. Kite m ba moun nan ti bèf mwen. E bon ok tonton. Ki dyaspora? Tande w pale de dyaspora, ki dyaspora? On patnè m, ti kanòl, on patnè m. Dyaspora sa a? Sa w gen, sa l gen? Mesye sa te kouri dèyè m wi, l kòmanse avè m li pa menm fini. Li dwe m lajan m epi l pran baton l kouri dèyè m wi. Enben sa w ap fè, w pral lakay li m? M pa konn kisa pou m fè paske bagay yo melanje nan tèt mwen. Dak fin di m tout sa l di m yo epi apre sa m al kay cheri an e jan ke li pale ansanm avèk mwen li pa t konn abitye fè l. M pa konn kisa pou m fè. Se jan m di w la. Si m ba w yon konsèy w ap pran l? Bon, depi w ban m yon konsèy, kòm e konsèy li ye, m ap tande w kanmenm. Dakò. Sa ou menm pou w fè, se ka dyaspora pou w ale. Ah, ok, ok. Ou pral jwenn dyaspora pou w konn kòman bagay yo ye. Vrèman wi. Mwen renmen sa. Mèsi anpil. Enben, cheri, m pa rete non. Sa pou m fè la. Ok, dakò. E mwen pou di w mèsi. Ah, ba tèt mwen deja chaje epi w ap pale anpil bagay nan tèt mwen. Talè, talè, talè. Ou pa. M ale, dakò. Mèsi. Bye bye, m ale, mèsi. Oh. Vin peye pou konsèy lan. Kote m ba fanm sa kòb sa la? M achte fanm nan. M achte l. Ti Kanòl! Tim tim Ayiti. Tim tim Ayiti.